Kounye a, tout moun ou wè antre nan renmen san preparasyon, yo pral kraze lavi yo nan destriksyon. Paske renmen mande yon minimòm de preparasyon avan w angaje ladan. Se pa gwosè w la ki vle di w prè pou renmen. Se pa gwosè dèyè w ki fè w konnen ke w prè pou nan gason. Se pa bote w ki fè w konnen kounye a m dwe gon ti mennaj. Men èske anndan w gon minimòm de preparasyon? Omwen w konn sa renmen vle di. Renmen tèlman bèl, frè e sè. Renmen tèlman, se youn nan pi bon gwo etap ki gen nan lavi lòm. Lè w jwenn yon fi oubyen w jwenn yon gason w ap pataje santiman w ansanm avè l. Se youn nan pi bèl bagay. Men tout sa w pa fè pou w antre ladan l san preparasyon, monchè, l ka mennen w a la destriksyon. Pa paske l pa bon non, men ou menm paske w pa t prepare. Renmen twò bèl pou n ap abize l. Frè e sè, m ap di w sa, se moun ki gen objektif ki dakò soufri pou sa k dwat. Sa fè w wè gen yon pakèt jèn yo prefere soufri nan fè etid yo. Y ap etidye, yo pa nan ranse tout lasent jounen. Poukisa? Paske nan objektif yo, fò yo sot doktè. Ey! Èske w konn sa renmen vle di? Kòman w fè antre nan yon bagay si w pa konn sa l siyifi? Gen anpil moun ki la, si m te ba yo mikwo a, yo ta vin di w cheri, tanpri souple, pran pasyans sou wout la, pa twò prese. Paske erè m fè, m pa ta renmen w menm w al fè erè sa a. Se kisa k pase? Lè ou pèdi etid ou, anndan w te gen lamedsin, fò w sot yon medsen. Sa vle di w pral sèvi moun atravè lamedsin. Bon, lè Satan parèt, li tante w avèk lafònikasyon, ou gen de pitit nan bra w. Kounya w pral wè medsin. Kounya tout moun sa ta dwe pran swen nan men w. Kounya tande non, kot medsen an? Sa fè gon pakèt moun ki mouri sou kont moun nan lari a, nou pa konn sa. Ou ta dwe nan medsin nan pou w pran swen yo. Men kounya w rate destine w. Kisa? Paske w pa t dakò pou soufri nan liy dwat la. Ou konn sa k pi rèd la? Sa k pi rèd la, sa k ap lage w atè a, se yon bagay ou gen kapasite pou domine sou li. Sa k fè w pa fin fè klas ou a, sa k fè w pa atenn objektif ou a, se yon bagay ou gen pouvwa sou li. Ki lòm ki ka peche san lòm nan pa dakò peche anndan l? Lè w di non m p ap fè sa, m p ap fè l. Lòm tèlman gen kapasite, ou mèt bra kon zam revòlvè bò tèt ou di fò w fè l, l ap di w m ap ede w peze gachèt la. M p ap fè l! Ou gen kapasite sa anndan w. Kisa k pase? Ou dakò soufri? W ap soufri anndan w. Poukisa? Paske avni an twò bèl. Paske lè m pa dakò soufri, m pran de timoun, m fè yo avan lè m. Kounye a m ap di w sa, menm papa timoun yo pa p avè w. Paske ou pa t dakò kolabore ak Kreyatè a. Menm yo menm yo pa p kolabore avè w. Kounye a kisa k pase? Men de timoun kounye a ki grangou. Manman m grangou. Sa k pase la? Non sèlman w lage tèt ou nan mizè, men w rale lòt moun nan mizè la tou. Kounye a ann di ou fin soufri. Lè w fin soufri, ou dakò soufri, ou fè etid ou. Ou jwenn yon travay, ou kòmanse. Kòmanse mete yon ti pyès kay la. W ap avanse. W achte yon ti kamyonèt ou met sou wout la, oubyen yon bagay kèlkonk. W ap avanse. Ou antre nan yon biznis, w ap avanse. Men kounye a, si gen yon jèn fi, ou mande l lamen, oubyen ou mande l pou l marye avè l. Mwen te gentan gen yon preparasyon deja.